Non pa m se Saint-Fleur Mason Owen, la di on fraz. E m se on jèn ayisyen, ou fèt nan lane 2000 yo, a di m se on timoun 2000, m pa bezwen bay 2000 egzat. A di nou se on jèn timoun 2000, e m se yon etidyan, on inivèsitè, a di nan twazyèm ane syans jiridik, katriyèm ane syans enfòmatik, m se on jèn kreyatè ayisyen, m se grafis, e m fè foto, m fè videyo, m kreye kontni, e on full package. E depi on moun di m pale de tèt mwen, m toujou gen tandans bliye kisa m ye. E menm, m ka di, depi w di Mason, ou di on full package. Ok. Mwen kontan tande sa, non an lou. Non, non an lou. Kounye a, nou pral rantre dans le vif du sujet. Nou pral pale de horror graphic. Nou te sot pale de pèsonaj la, men kounye a nou pral pale de horror graphic. Èske w ka di nou kijan tout bagay te kòmanse? Tout bagay kòmanse, m pa sonje egzakteman nan ki lane non. Men tout bagay te kòmanse avèk, m ka di, a yon laptop. Kote ke m gen yon tonton m ki te fè m kado yon laptop, m te nan kou enfòmatik, biwotik, e m ta pral gradye, lè sa m sonje m fin fè, m te fèk sot nan egzamen nevyèm. Epi tonton m nan te fè m kado laptop la. Epi se la m ta pral lanse. Men lanse m ta pral lanse m nan, se te, m pa t gen ide lanse m nan graphic design. Ok. E ou konnen, anpil ti jèn gason pase etap sa. Depi nèg la gen yon laptop, lè l fèk kòmanse, se tandans li se DJ pou l ye. Jisteman. M ka di, m te kòmanse DJ, anpil moun pa t konnen m te DJ tou. E yo te rele m DJ One. Sa di, e sèl moun ki te konn tande mixtape mwen yo tou, apa sa pa t gen moun ki te konn tande m. E m t ap fè DJ. Epi, kote m pral vin anvi lanse m nan graphic design, se alepòk, gen yon bagay ki rele cartoon. Nèg yo kòmanse fè cartoon. Epi mwen anvi konn fè cartoon. E pandan m te nan kou enfòmatik la, yo te ba nou yon lis, yon ekip lojisyèl sou yon jump. M sonje, lè m mande, yo di m cartoon fèt sou Adobe Photoshop, epi m mete Adobe Photoshop. Epi pou m fè cartoon, m pa, men jiska prezan, nou an 2026, m pa konn fè cartoon. M te bezwen fè cartoon, m pa konn fè cartoon a nos jours. Epi tandans lan vin chanje nan men m, epi m vin antre nan graphic design.